Kòman w rele flannè? Bruno G. Kòman? Bruno G. Nèg ki kote w ye menm? Nèg Debadaken. Sa vle di jodi a la, èske w panse w ka pran responsabilite sa menm, reprezante nèg Debadaken nan challenge sa m wè la? Bon, m se nèg Debadaken mesye. Èske w santi w ka reprezante? Mwen m pase, m pap vin wont la non flannè. Wi yo, m ka reprezante. Bon bagay cheri, ann vanse. Premyeman men kisa w ap fè. W ap pase devan kamera w ap vire, y ap pran outfit ou menn. Sa vle di y ap pran tout drip ou nèt. Vire, fè bagay menn. Ok, kamera pran pou misye, pran pou misye. Ok, avanse. Ok. Ann ale. Èske w ka di m menn, konbyen kòb ou lage nan tenis sa k nan pye w la? Yo, tenis sa, m achte l 25 dola ameriken. 25 dola ameriken? Wè. Ki mak tenis sa? Mak tenis lan se pètè nan loray, zòn zòt la kle ki ret plen ray. Sa vle di son akawo seramik, plastik, bagay nan loray. Tande, tande. Kòman, kòman, ki mak tenis lan? Ki mak tenis lan? Non, misye bay mak la la deja. Ann vanse. Ok, nou pase sou mak la. Ou di m ou achte l 25 dola ameriken. Ok, ok. Ann ale. Ok. Anne. Nou gade nou wè w gon bèl short sou ou menn. Konbyen w lage nan short sa menn? Nan sa, 50 dola ameriken. On Gucci, on Gucci li ye. On Gucci? Gucci, yeah. Bay wè, bay wè. Kale Gucci ou frè m. Kale Gucci. E pa bouch k achte l mwen. E pa bouch k achte l mwen. E pa bouch k achte l mwen. Sa orijinal wi cheri. Wi, pa bouch Henry k achte l mwen. Pa bouch. Orijinal. Pa bouch Henry, yeah. Konbyen kòb li koute? Li vini? 25 dola ameriken. 25 dola ameriken. Wè. Ann ale, ann ale cheri. E Jordan nan. Jordan, Jordan cheri. Sa se, sa ki sa li ye? 30 dola ameriken. 30 dola, w achte sa. E pa bouch Henry toujou, pa bouch Henry. 30 dola ameriken. Ok, ok, ok. Sa vini, ban m mete l, ok. Konsa, ann vanse. E, ann ale, ann ale. Kalson, kalson. Kalson, 3 grenn pou 1000 goud. 3 grenn pou 1000 goud. 3 grenn pou 1000 goud, e grenn nan? Grenn nan? M pa fè plen nan la. 500 goud. Non, monchè, 3 grenn pou 1000 goud. A 25, a 15, m pa konnen. A 15, li pa ka 15, monchè. 3 grenn pou 1000 goud. Konbyen grenn nan? M pa konn, m pa Ban m mete pou ou, ban m mete pou ou. Ban m mete. Ok. Ann ale. Nou wè gen yon boksè, e de boksè nou wè wi. Ok. Ok, de boksè. Ann ale. Konbyen w lage nan sa, nan boksè sa? Sa, se yon dyaspora, gade, gade. Ou pa bezwen desann linèt, poze, poze. A, yon dyaspora ki te Sen-Maten, li te met lòt grenn nan mwen. Ok, konbyen w lage nan sa? Bon, sa, e 1000 goud m achte 3 grenn sa. 1000 goud? Wi. Ban m mete bagay pou ou, sa vle di wa yon grenn sou, ban m mete pou ou, 60 dola. Ok. Kounye a w ap revire ankò, èske n gen bagay nou pa pran menm? Vire ankò pou yo wè w. Ok, ok, nou pran tout bagay. Nou pran tout bagay. So, sa vle di Tòtich, jodi a la, nan challenge de Badake an, avan m bay rezilta menm. Just for dread, just for black. Just for dread, just for black, you man. Just for black, man. Just for fly like that. Yo te plen ray. E m renmen nou anpil mesye kòm nèg deba. Ki lang w ap pale la menm? Poze, poze cheri. Avan m bay rezilta, avan m bay rezilta cheri, reban m mak tenis lan ankò. E kòmsi m tande yon kawo ladan l, kawo. Ann ale, jere m cheri. Ban m mak tenis lan. Akawad. Akawad. Bon bagay, mak tenis lan Akawad. Akawad. Ok. Jodi a la, jodi a la, nèg deba. M fè l konsa. Paske m pa oblije bay mak tenis lan dirèk. M oblije bay li an anglè men. Akawad. Sa vle di jodi a, w abiye pou 2120 dola. Wi, 120 dola. Yo, nèg deba fè koze nan challenge lan. Yo, Papouch, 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 m ap bezwen toujou wi. E dayè, si, kòman misye rele ankò? Non, ou mèt lage, frape non, frape non. Papouch, m ap bezwen toujou wi, tòg mwen. Bon bagay. E dayè, voye bagay vini pou kouzon fè mouvman ridikil an de mwayèn. Bon bagay. Mouvman ridikil an de mwayèn. Bon bagay cheri. Sa vle di nèg deba fè koze. Yeah, yeah, yeah. Ok, m gon dènye kesyon pou ou nan challenge lan frè m. Èske w prè pou reponn li menn? Yeah. Ok. Èske w konn lajan byen menn? Wè. Ou konn lajan byen? Yeah. Ok. Si 25 000 goud, se 5 000 dola, e 200 000 goud, konbyen kòb li ye? 25 000 goud. 25 000 goud e 5 000 dola. Ok, ann ale. 15 000 goud. 5 000 dola? Ok, 25 000 goud e 5 000 dola. E 200 000 goud, konbyen kòb li ye? 200 000 goud? 200 000 goud, 40 000 dola, man. 200 000 goud, 40 000 dola. 100 000 goud, 20 000 dola. 200 000 goud, 40 000 dola, man. 200 000 goud, 40 000 dola, man. 200 000 goud, 40 000 dola, man. Ou pa poze, ou pa poze. Ou pa bezwen leve, gade, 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 gade. Hey, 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 hey. Yo, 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 tag mwen. Yo, bon bagay frè m. Anpil respè man. Ou lage mikwo atè. Bon bagay frè m. Sa vle di ou kraze challenge lan menm. Ou kraze challenge lan. Bon bagay frè m.